Gad rèv sa m al fè la. E pa mwen Landina rale kouto pou l pike m. Fò m pran prekosyon avè l wi. Tèt mwen pa konn byen. Oh, Landy, sa w ap fè la? Ah, Tati m wi m ap chèche konsa m pa wè l. M panse l te la nan biznis lan, m vini m pa wè l. Ah, e vre? Epi e lakay ou m ta prale la wi. Kòm ou pa wè l. Ann ale. Epi, ban m fè sa non, Tati. Landy, m ap poze w yon kesyon. Oh, Landina, ou alèz, ou ka poze m nenpòt kesyon ou vle. Ok, Landy. Èske pandan m zanmi w lan, m fè w yon bagay ki deranje w? Oh, Landina, o gran jamè, ou poko janm fè m yon bagay ki deranje m. Okontrè Landina, se ou menm ki epanye m nan yon pakèt danje. E paske lè m te wè jenòm nan m pa t konnen l, m te ka gentan renmen ansanm avè l. Men ou konnen w te la pou mwen, ou t ap ban m konsèy, e kòmsi ou t ap di m konsa, men kòman, men ki jan de moun li ye, m pa t gentan antre anba l. Ou pa konn kisa k te ka rive m lè konsa. Ok Landy, m pa swete m ap deranje w nan anyen non. Okontrè, si se pa t ou, lè konsa m pa t ap. Ok Landina, pa gen pwoblèm. Ou konnen nou youn la pou n sipòte lòt. Ebyen, ok Landy, n ap kontinye wout lan. Ebyen, ann ale non Landina. Yon jenn fanm chita, li pa fè travay, li pa lave veso pou mwen, li pa fè manje, chita mache kay zanmi. Tandiske m pale l, li pa mache kay zanmi. Yon fi pa konn tande konsa. Oh, yon jenn fanm ki konsa, m pa renmen jenn fanm sanwont mwen. Mezanmi, kote Landy gen zanmi sa, li pa gen tan pou l chita la menm oh! Li retounen se sòti, sòti. Ebyen, ok. M ap tann li vini. Jodi a, l ap jwenn ansanm avè m. Se swa li mete m deyò oubyen m mete l deyò. Sa w gen la? Ou pa wè sa m wè a? Ou pa wè yon zonbi devan m nan, Landy? Zonbi? Kote w jwenn a pawòl sa? Men ni wi! Mwen m pa wè anyen. Oh oh! Zonbi ou di? Ou serye ak sa w ap di a? Bon mwen menm gade m pa wè anyen. Ou genlè pa byen wè Landina. Ann ale. Eh! Landy! Ebyen w ap ret kanpe la, ann ale. Sa w gen la? M pa gen anyen non Landy, men m di w m wè yon zonbi Landy, m di w m wè yon zonbi. Kòman m fè pa wè l mwen menm? Ann ale. An ou wè zonbi, ou wè zonbi a, kot zonbi? Bon sa l gen la? A pa l distrè? Bon sa k pase Landina la? A pa l distrè nou? Mwen Bon mwen menm ap di m li wè zonbi, mwen m pa wè zonbi. Men tifi sa menm fou genlè e li konn afè mwen m pa wè zonbi mwen. Oh! Kot zonbi sa soti mesye? Mezanmi! Humm. Sa w gen Landina? Kòmsi Landy ou pa wè zonbi sa la? Ki bò? Mwen m chèche m pa wè zonbi non. Bon mwen bagay la ap kale devan m nan m wè l, bagay la ap kale nan tou je m nan ou pa wè l? Kote w jwenn a pawòl sa w ap di a? Rete. Ou fèt an kwaf Landina? Ou konn abitye wè zonbi deja? Ah Landy, mwen m premye fwa m wè zonbi a. Mezanmi, premye fwa wi. Landy m pap ret la non. M prale. Kòman ou wè zonbi a? I ka e nan zòn sa a zonbi yo rete, mwen m pa pase la ankò non. Bon dat m ap pase nan wout lan m pa janm wè zonbi. I ka e mwen yo pa vle wè Landy. Landy, kòmsi bagay la parèt an 3 devan m nan. Zonbi a an 3 wi l parèt, kòmsi ou pa wè l. Mwen m pa wè bagay sa ditou. Ah fò m ap veye wi frè, gèlè e zòn sa k pa bon. Mwen m pa wè anyen nan wout la. Landina, se moun ki fè tankou af wi k wè zonbi. Bon w di w pa fè tankou af epi w ap plede di w wè zonbi, w wè zonbi, ki kote? E sa w panse Landy? Mwen m wè zonbi a. Anben zonbi sa e pou ou li ye? Mwen nan zòn sa zonbi yo ye wi Landy. Woy woy woy! Landy vini vini! Landina, mwen m pa janm wè anyen non. Bon Landy m wè l kanpe dèyè w lè w di w pa wè l. Mwen m pap rete papa m ale wi. Bon mwen menm m pa wè. Ah Landy m ale gen zonbi la m ale. Hey, men koze. Anben tifi sa menm malad. Bon dekwa yo di zonbi gon vye sant. M pa wè l omwen m ta pran sant lan. Li la ap kouri l wè zonbi. Kwa pa distrè l distrè. Antouka banm kontinye. Lè m rive lakay mwen ma rele. Franchman, m poko wè yon moun sanwont konsa nan yon nivo konsa non. Malgre m pale chita m pale, m di nan ki nivo manman l te mouri kontinye ap mache oh! Bonswa tati. Ey jenn fanm, banm di w yon bagay, kote w rete menm? Anndan oubyen deyò a? M pa konprann moun nan kay la menm non, ou leve, ou pap fè manje, ou pap lave veso. Mezanmi, menm grenn kilòt ou, tout grenn kilòt ou mwen tout nan kwen kay la wi. Ou pa gen tan pou lave kilòt ou non. Ou pat konsa. Kou fin gen zanmi an, ou gentan pran leve l. Oh! Menm tan ou pa gen pou bwose dan w. Depi maten leve, sòti. Oh! Ou wè yon jenn fanm salòp konsa. Sa ka. Oh! Tati, poukisa tout bagay sa yo? Franchman Tati, ou fè m wont wi. Woy, ou poko wont la. E zanmi w nan map tann vin la wi. Map tann li vin la fè w wont devan l. Ou kite salòp. Pa pale twòp la. Met kò devan m nan. Mesye, apa m rete la fatige fatige ap dòmi nan je m. Apa m voye Ti Tchovy a nan yon misyon. Bon, m poko janm konnen kòman sa ye. M pa menm rele l menm. Fò m gade pou m wè kòman sa ye wi. Fò m rele l paske fò l vini. Oh, apa l gentan vini non. E, kòman sa ye? Oh. Ok. Ou travay wi. Ou menm m te bezwen w pou sa ou travay. Men, ou inosan anpil. Tout sa yo voye al fè ou fè l. Tout sa m mande w ou ban mwen l jan m mande w li a. M ka kite w la toujou wi, m ka poko pase w trepa. Paske ou gen anpil bagay m ka fè avè w. M santi w inosan anpil. M pa kwè m pral deranje w jan w konprann nan pou moun yo al pèdi w epi aprè sa pou yo al di m mechan. E kòm mwen menm se yon anperè m ye, m pa gen pwoblèm pou kesyon mechanste a men ou pa t baz aksyon an. Baz aksyon an se te manman w avèk Info. Se moun ki te baz aksyon an. E jeneralman, m ap aranje m, m kite w la toujou, epi pou m lage nan bouda Info pito, paske mwen m tande misye se wa enfòmasyon, wa enfòmasyon, se dyab pou m wè si m pa ka pran l. Si m pa ka pran l, konnen m ap egzile l, tè sa l p ap pyetine l ditou. Sa kap pase m konsa? Apa depi avan yè depi lèm fin wè zonbi sa, sa pa rete m byen. Bon sa toujou ret nan panse m. Ok m konn sa map fè wi. M pral kot Bodo. Gen dwa ke se paske m pat al kote l la ki fè l. Leo la fason li menm ki voye zonbi sa. M pral kote l. E anplis tou. Kinenfo. Fò m fè yon bagay avè l. Si m pa ka touye Kinifo, m ap touye Landy. Paske m gen lenpresyon ke se Landy ki koz li pa ka renmen ansanm avè m. Fò m retire youn kanmenm. M pral kot Bodo pou m konn sa m ap fè. E anplis, nèg sa fò m genyen l kanmenm. E si toutfwa ke m pa ka genyen l, se Landy ki enpeche m pa ka genyen l, m ap touye Landy pou m genyen l. Paske, nan yon sans, Tati m gen rezon vre wi. Paske imajine w, m pa janm gen tan pou m fè travay, m pa fè anyen vrèman. Menm kilòt mwen yo vre m pa gen tan pou m lave yo. Epitou sa k pi bèl nan kou an, Landina ta sanble gen yon plan pou mwen, m pa konnen. Nan sans sa fò m pwopoze m la vre wi. M ap pwopoze m ap diminye sou sòti an, m sòti twò dous, Tati m gen rezon. Ey jenn fanm, m ap vini wi. Jere tout sa m ba w jere anndan an mwen tande. Dakò tati. Piga m nan kont ansanm avè w. Lè m vin la, ma wè w te sòti. Lè m vini w ap vin avè m tou. Mesye, tati m kòmanse pès wi, oparavan l pa t konsa non. M ap plede pale nan tèt mwen malgre m wè m fotif vre. Men, li pa t konsa oparavan non. Kòmanse yon jan m pa konprann. Men, antouka, m ap ranje koze m pou l pa pale anpil nan tèt mwen ankò. Paske mwen m pa renmen lè moun ap plede pale nan tèt mwen non. Kòm m tande l kite bagay pou l jere anndan, ban m al gade. Onè! Pòt la ouvè. Bonswa Anperè Bodo. Bonswa ti fanm. Ou te sonje lakou sa toujou? Ou panse m ka bliye lakou sa? Pou sa l fè pou mwen? Se vre. Se konsa nou travay. Lakou fè pou nou, epi nou bliye lakou a, nou pa janm sonje si n te gen yon bagay nou te vin fè pou n pote yon rekonpans vini. E pa bliye m bliye non Anperè. Bagay yo yon ti jan difisil. A chak fwa pou m fè bagay lan, gen yon moun k ap epanye m. Vòlè k bay pou King Info a, e li k fè m pa touye zanmi an. Anben, m pa kwè se premye kote w vini kay ougan non. M panse w konn vizite malfektè deja. E se sa fè ki fè dyab manje nou an wi. Sa rann dyab manje nou. Chak fwa pou n vini, nou panike. Nou pa ka vini. Nou panike, nou pa ka vini. Erè ap monte sou nou. Finalman, nou vomi san. Lè dyab travay, depi w wè l travay, jou l voye w ale a kòm vèditè, e veye l ap veye ki kote chemen an ye pou w travèse, ki kote wout la ye pou w antre. Pase fò w tounen kanmenm. Sonje l te ba w yon bagay pou w tounen. Men nou menm nou pa tounen. Tande sa w di. Ou di ou gen enkonvenyan pou w rantre nan lakou a. Konbyen bagay m ba ou pou al fè aksyon e konbyen moun mwen detwi pou ou deja? Donk, lè nou dwe dyab la, lè nou pako jwenn sa nou dwe l la pou n pote ba li, fò n toujou pase nan lakou a, vin vizite l, pale avè l, voye mesaj ba li. Epi ou menm vizitè a, k ap vizite lakou a konsa, w a gen yon ti konpasyon. Men lè w mawon nèt, ou pa janm pase. Kounye a w pral di e pa mawon w mawon. Dezole, kòm mwen menm lè m travay, m gen kolaborasyon dirèk a espri a. Gen bagay li ka fè, gen bagay m ka rekòmande l, m di l pa fè. Men mwen menm, gen bagay si nou fè yo, m p ap foure men nan dife pou nou. Lè sa a m ap kite dyab la manje nou. Paske pitit frè men nou ye, se vre. Men si nou pa respekte prensip la, m pale avè nou byen. Prensip la fò n respekte l. M ap kite dyab la manje nou. Anben anperè, m tounen lakay mwen. An pasan, a chak fwa m vin la, m toujou wè w pou kò w. Gade yon bèl kesyon w poze. Kiyès ki di w poze kesyon sa a? Sa vle di ke ou pa gen moun k ap travay avè w, ou pa gen badjigan ki pou kase fèy nan bwa pou ou, e ou k al kase fèy nan bwa. E ou vle wè moun ki avè m yo? M ta byen renmen wè yo. Gade tèt mwen. Oh! A pa. pa w etone sa w gen la a? Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Sa se pa nou. Sa se pa nou. Nou fè sa nou vle avè l. Avanyè, pandan m ansanm avèk zanmi m nan, zanmi m te di w ban m pwazon pou m al touye a, pandan m ansanm avè l, m wè zonbi sa. Kiyès ki di w e zonbi li ye? Oh! Bon moun nan bese tèt li. Ok, m wè moun k ap travay avè w la. Zonbi a bese tèt li. Ou pa bezwen. E pa bezwen w te bezwen? Sa deranje w? M pa anvi wè ankò, men nou mèt fè. Fè l ale pou n ka pale an verè. Anben talè, ok. Super. Pase m anvi travay wi. M anvi tande sa w pral di m yo. Je wè bouch pe. Lakou sa a se lakou plen grennen wi. Mwen t avanse. Bon w di m voye l ale, m voye l ale. Pa gen pwoblèm pou sa non. Ou sonje depi lè w te vin la m te di w rantre nan yon lakou? Ou sonje sa? M sonje ou te di m yon bagay konsa vre wi. Se senp. Anben chita non, m anvi tande w wi, chita non. Bagay yo anpil. Ou ban m pwazon an, se vre, pandan ke m envite l sòti, pandan n ap bwè, n ap byen enjoy nou, epi l resevwa yon apèl. Epi pandan l al pran apèl lan, mwen menm m te pote pwazon an, m pran pwazon an pou m vide l nan sa l ap bwè a. A! Kinefo fè m pèdi kou a. Kinefo parèt. Kiyès ki te envite l? Sispèk ke nou yon kote, li menm li la. M pa konn si e zanmi an ki envite l epi li kache pou l swiv sa n ap fè a. Depi nou la, li la an kachèt. Men kounye a, sa w vle menm, sa w vle menm? A, mwen menm, sa m bezwen an la, si m pa ka touye Landy, e pou Kinefo mouri nan plas Landy oubyen pou nou youn pa gen nèg la. Ou ta bezwen si ou pa ka touye zanmi an, fò mouche ta mouri oubyen pou l egzile. Wi, pou nou youn pa gen l. Men, sa pa anyen non. Sa w di la a se yon ti jwèt. E w konnen lakou a travay. E m fè prèv wi. M montre w bagay yo. Wi. Men, kote ti tonton w te vin anfle grenn la a, m pase l pou ou rapid la. Poukisa ou menm ou pa pale de sa, ou pa peye, ou pa fè anyen? Non sa a pèdi. Kòm e de bagay m te ba w jere m mwen, youn gentan jere m panse lòt lan apre sa m ap vin peye w. M pa deranje tou non, men wa sonje m gentan ba ou pwazon pou ale deja. Se vèditè w la k ap anpeche sa fèt. Wi, kou a pa pase non. Li enpeche m jere bagay lan. Ok. Se senp. Sa vle di si se sa w bezwen mwen m panse nan bat je, pandan w bat je w konsa w ouvè l, tout bagay fèt. Si tout sa m fè, sa pa mache, èske yo pa te ka met yon bagay sou mwen pou atire l epi pou l rive sou mwen, pou l pale ansanm avè m pou m ka jwenn li? Sa vle di ou menm e sa w vle? Anben pa gen pwoblèm non. Ou mèt ale. Paske mwen pa gen anyen ou di m fè m pa ka fè l. Ou di m manje l kounya m ap manje l. Ou di m mete chans sou ou demen maten pou l vin kwaze w la, pou l pran w e li pou ou menm pou l wè, san pwoblèm. Ou mèt ale, m ap travay pou ou. Ok? Enben ok anperè. Gad dèyè. Bon yon nèg m bezwen bon Vèditè a gentan fin dakò avè m pou m ta pase misye Bon m pa konnen bon mwen m pa bezwen konnen m ap rele l travay fin fèt m ap di l e sèl misye k ka pase e sèl misye k ka pase okontrè se yon nèg m ap swaf m ta anvi bwè san misye menm jan a dlo chak jou Kisa pou manzè ta di m pase l pou m pa ta pase l A m pa bezwen konnen li m ap pase li m ap pase paske dayè Dayè, pitit la pa antò. Li pa antò. E se misye k pou pase. Paske se misye ki te fè frekan avèk mwen menm. Se li k pou pase. Se yon posiblite m ap veye, bon l ban mwen l. Kounye a l ap di m pou m met bagay sou li ankò. Dayè, pitit la pa antò. Landy pa antò. M ap kite Landy ap viv, yo ka akwentanse yo kòm zanmi. Men youn p ap gen nèg la. Misye m ap manje l kanmenm. M ap bwè san l. M ap bwè kleren nan tèt li. It starts at any time you like.